Ou genyen mennaj ou. Ou gen yon bagay enpòtan ou bezwen pou l ba ou. Li pa ka ofri w li, se papa mennaj ou a ki ka ofri w sa. Kòman w t ap jere sa? So, m ap. Hello hello mes chéritures, nou konnen l deja nou sou Dafka Haitian Show. Jodi a nou ansanm avèk yon si bèl prensès. Bonswa prensès. Bonswa. Non pa w se kòman? Cassie. Cassie. Cassie, Dafka Haitian Show genyen kèlke ti kesyon pou l poze w ki pa twò difisil, m panse w ap ka reponn kanmenm. Ok, m ap tande. Ok Cassie, premye kesyon m pou ou, si ou gen yon besti w, besti w konnen ou gen mennaj ou, epi ou aprann besti w la fonksyone ansanm avèk mennaj ou, ki reyaksyon w anvè ni mennaj ou e besti w la? M ap pini tou lè de. Pini tou lè de. E se si ke sa ka rive, ni besti m nan, mennaj la m ap kite ansanm avèk li youn, e besti an, nou p ap gen amitye ankò. On fanm pa ka gon on mari epi sèl ou menm ki fall in love. Ok, n ap kraze sa. Wi. Ok. Si w ta gen 2 mennaj, kòman w t ap jere sa? Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Oh! Anfèt, m panse ke sa, e pa gwo bagay. Gadon sezisman! Yon ti bagay li ye tou piti. Esplike nou, Cassie. Ok, m ta gen 2 mennaj, so, m panse ke pou m ta gen, fò gen posiblite pou sa, men m panse gen 2 mennaj, fòk yo pa ta ret prè tou. Ou deteryore monchè. Paske sa p ap bèl si youn ta rete omwen yon distans, m konnen sa ap gen ase posiblite pou m jere l tou. John, Ti John, fèmen bagay sa, ti bagay sa nan figi m. Sa vle di si w ta gen 2 mennaj fòk youn ta rete distans ansanm avèk lòt pou te ka jere yo. Wi. Ok, ok, se enpòtan. Si w ta renmen ansanm avèk 2 frè, kisa w t ap fè? Oh, 2 frè? Ah! Esplike nou kòman w t ap jere sa. Bon, m ta avèk 2 frè, so m mèt di tou lè 2 ka gentan konnen, m gentan konnen sa se pa yon relasyon stab l ap ye. Kòman? Se yon relasyon ke se pwofite epi Lage cha. Lage cha. Met tchanpan deyò. Ou prefere bwè l oubyen krache l? Bwè l. Ti bèf oubyen zonyon? Ah, ti bèf. Ou renmen ti bèf ou anpil? Anpil. Ok. Lòt kesyon m pou ou ki se dènye kesyon. Ou genyen mennaj ou. Ou gen yon bagay enpòtan ou bezwen pou l ba ou. Li pa ka ofri w li, se papa mennaj ou a ki ka ofri w sa. Kòman w t ap jere sa? So, m ap mete l alèz youn. Epi, bon, m ap reziye m paske sa m bezwen an, si se li ki ka ede m, m ap oblije m fè l. Men lè w fè l, kisa w fè? Kòman w ap jere sa? Ou gen mennaj ou, epi ou bezwen yon bagay enpòtan, li pa ka ofri w li, se papa l ki ka ofri w li. Kounye a, kòman w pral jere sa? Èske se ansanm avèk papa w ou pral ye w ap kite pitit la pou l ka jere sa w bezwen an? Non, m p ap kite pitit la, paske m pa avè l ankò. M ap jis avèk pitit la epi m pwofite de papa a, de sa m bezwen an, m jis pwofite de li. Tande, tande, repran sa w di a ankò a. Non, m p ap kite pitit la, paske m t avè l anvan. M ap jis avèk pitit la epi m pwofite de papa a, de sa m bezwen an, m jis pwofite de li. Ou pran l. M pran l, epi bat zèl mwen. Ok, men kounya la si pitit sa vin konnen ou men ansanm avèk papa a, ou al annafè ansanm avèk li poutèt sa l pat ka ba ou a li vin jwenn ou genyen l, kounya lè l mande w cheri kote w jwenn sa, ou kwè w te mande m li m potko ka ba ou l, e kòman w fè jwenn li, kòman kòman sa ye, kòman w ap reponn li? Donk si l pat gentan konnen tou, m pa wè mwen menm ki pral mete l chita pou m di se papa l ki te ban mwen l. Men kòman w pral reponn li lè l di w kiyès ki ba w sa? Kote w jwenn li? Ah baby, se jis kòmsi ke se yon fanmi m ke ki pat isi, m te jis mete l alèz de sa m te bezwen an. Donk li li jere m li. Met tchanpan deyò. E alò Cassy, se dènye kesyon an, m t ap renmen w fè yon ti demonstrasyon pou nou paske m renmen jan w pale. Demonstrasyon an se kisa? Ou pral di l pou nou rapid, mwen menm m ap di l lan. Ki se 7 tèt chat nan 7 tèt sak, anba pye frè Pyè plen pyan. Di l pou nou rapid. Paske m santi ou ka di l. M santi ou ka di l. Ann ale Cassy, ann ale. 7 tèt chat nan 7 tèt sak, anba pye frè Pyè plen pyan. Mwen di l lan, ou menm w ap di l rapid. Fanatik yo t ap kontan. 7 tèt chat nan Ah, oh. Fanatik yo konte sou ou. 7 tèt chat nan sèl sak. Pa ri Cassy, ou konnen depi w ri ou pap ka di l. Ann ale, ann serye. 7 tèt chat nan 7 tèt sak, anba pye frè Pyè plen pyan. 7 tèt chat nan 7.